Manzè se li k pi anfòm sou katye a menn, Nayou baz. Se li m apèn ap jere nan moman an baz. Talè, m pa konprann. E pa avè lè w te di m ou te jwenn yon ti fanm, m pa konnen menn. Sa k gen ou gentan gen yon lòt la ankò menn? Yo baz, se fè m ap fè l, pase m ap pase. M ap jwi jenès mwen menn. Kèt. Fò m ta rele 2 vre la. Paske kay mwen bout la. Men si m pa pran lajan. Kay sa nan men. Yo, brother, tèlman gen bagay pou fèt nan vi sa menn, m pa ta kwè jenès ou ta jwi non menn. Baz, kite m jwi l baz, paske nan moman an la, se pou mwen li ye, kite m jwi jenès mwen menn. Yo, fon ti tan menn. Yo, manzè k ap rele. Madan Dave. Dave chéri, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Ou konnen m anfòm wi. Ou la pou kont ou lakay ou? M pou kont mwen wi. Ou t anvi vin wè m? O wi cheri, m anvi wè w wi. Men m pa gen lajan pou m peye taksi. Ah, depi se pwoblèm lajan taksi, avè m w ap fonksyone, pa gen pwoblèm kòb taksi cheri, avè m w ap fonksyone wi. Ok cheri, ebyen dakò m pral wè w. An palan de sa tou, e m bezwen lè m ap vini m pa konn si w ap ka ban m kòb pou m peye kay paske kay mwen bout la cheri, mèt kay la pral ban m pwoblèm wi la. Oh! Tande, tann, tann, tann mwen. M gon patnè m ki t ap tcheke m la, ban m rele l pou m di l èske l ap toujou vini an, depi l p ap toujou vini m ap toujou pou vin kote m cheri. Tann mwen, m ap rele w ankò. Ebyen dakò cheri, dakò, n ap pale. Mwah. Ki patnè w sa vre? Yo, manzè mande m lajan taksi menn pou m peye kay pou li menn. Pa sa w pa fèt pou wè ou pa papa moun nan ki bagay lajan taksi ki bagay sa menn. Yo, pa bliye m pa lo frè, bagay sa w fò w kite yo menn. Yo menn, fò nou jwi jenès nou menn baz. Ah wè bagay jwi jenès menn yo, vin gon laj ou rive menn se bagay serye pou fè pase pi devan w ap wè l menn. Gade kijan m kontan, ban m rele cheri a pou m di l bagay sa a. Imajine w menn, so, ou gen deja gen madanm ou k ap jere tout bagay papye pou ou deja menn. Yo, pou sa ou pral oblije gache tout bagay sa yo. Pa di m li k ap rele w la ankò menn. Yo, lòt ti dam nan menn, yo, dènyèman ou bay manzè yon pil plezi baz, fon ti tan non menn, yon ti tan menn, nan wè l pale. Yon sèl ti madanm mwen an. Alo cheri, kòman w ye? M trè byen gras a Dye, ou menm? Cheri, m sot lopital la la, m gon sipriz pou ou, devine! M ansent wi bby. Ou ansent? Kòman nou ye, kòman nou ye? Mèsi anpil avèk ou menm ki sot gade videyo a. Se yon plezi pou mwen pou m toujou travay pou nou, pou m toujou pote pi bèl videyo pou nou. Pou sa ka fèt, m ap mande nou, si w potko abòne lè w fin gade videyo a, fè sa pou nou. Epi like, kòmante videyo a. Epi nou bezwen lage nimewo 2 a. Nimewo 2 a pou nou lage l, nou bezwen videyo sa rive nan 700 view. Nou pa mande anpil. Sa w ap fè? W ap pataje l nan gwoup WhatsApp, pataje l avèk zanmi w ou gen nan kontak WhatsApp ou, epi w ap ede nou pataje l nan gwoup Facebook yo. Depi l rive 700 view, n ap lage nimewo 2 a. A pral gen anpil plezi, kontinye pataje l, n ap vini avèk nimewo 2 a. Babay!